Iraka Production. Wi, Bondye kapab, li fè sa l vle, jan l vle, kote l vle. Li ka poko fè l, li ka pa vle fè l. Hello, kòman nou ye? Welcome back, non pa m se Abigail Sincere e m vrèman kontan pou m la avèk ou jodi a. Jan nou wè nan tit videyo a, jodi a nou pral pale de temwanyaj mwen e eksperyans mwen avèk Bondye. Ok, mwen fèt nan yon fanmi kretyèn. Depi m fèt, m jwenn manman m al legliz. Manman nou te ba nou 3 bagay pou nou fè. Se legliz, al legliz, al lekòl epi vin lakay. Se legliz, lekòl, lakay. Se konsa m leve. A segondaj, mwen te pran desizyon pou m te konvèti. Se pa kòmsi manman m ki ta di m al konvèti, se papa m ki te di m al konvèti. De paran m pa t menm kretyen menm. Se pandan m t al nan yon revèy, li te envite nou, epi m tande yon vwa ki di m al konvèti. So, a 5 an daj, tou kout, m leve epi m al konvèti. So, depi lò, mwen pran levanjil mwen o serye. Like, m pa te tankou lòt timoun, m te tankou yon granmoun. Like, timoun mwen ye, but like, gen vèy de nwi, Abigail nan vèy de nwi. Mwen toujou fè vèy de nwi vandredi. Vèy de nwi, tout timoun kou l vè 10 è, 9 è, tout timoun ap dòmi, men menm kou, toutotan li poko minwi, toutotan pastè a poko bay benediksyon, vèy de nwi an poko fini, men m pap dòmi. Se pou m rete la. Se te yon plezi, se te yon plezi pou moun legliz yo wè jan m kout, m timoun, epi wè l minwi menm anlè, ou konprann, m ap balanse menm. Like, m te vrèman, like, tankou yon granmoun vre nan sans sa. M te vrèman renmen legliz, m al lekòl. M sa m vle di w la, m pa t pè diferan de lòt yo, ou konnen lòt ti, m te nan lekòl men tout timoun yo katolik, sèl mwen menm ki kretyen. Konn de pwotestan, se si, like, m pa t pè di m se kretyen, epi m pa t wont tou, m te fyè de sa, se yon bagay ke m te renmen. Epi m grandi konsa, m grandi avèk lanmou pou Bondye, m renmen Bondye, m sèvi Bondye, m nan koral, m nan tout aktivite legliz, mwen ladan, m grandi konsa. A 13 an, m vin batize ankò, m vin nan dans, m vin nan, like, worship team, m grandi konsa. Epi, tout bagay ap mache byen, ou konprann, avèk Bondye, tout bagay anfòm. Epi, lè m vin gen 16 an, papa m vin rive l mouri. Lè yo pote nouvèl la lakay la pou yo di nou ke papa nou, ou konprann, li frape, li pran yon bal, li mouri. Mwen ale, m al priye, m antre nan chanm nan, m poko kriye non, tout moun gentan ap kriye, etsetera, men m poko kriye. M antre nan chanm nan epi m al priye, m di Bondye, men yo di papa m mouri, kounye a sa rive, sa poko gen inèdtan. M konnen ou ka resisite l paske ou te leve Laza ki te mouri depi 4 jou. Ou konprann, ou konn menm Bondye ki te la yè, se li menm ki la jodi a. Tanpri fè mirak sa pou mwen, konprann? M ap priye, timoun mwen ye ankò, lè sa m te gen 16 an, m ap priye tankou yon gwo granmoun, konprann sa m vle di w lan? Paske m te vrèman kòmsi m kwè nan Bondye m nan, m konnen, m se yon moun ki renmen Labib, m renmen li Labib. So m konnen, like, m toujou di Bondye, ou te fè, ou te leve ti pitit ki gen 12 an, lè papa l te vin jwenn ou fè w gras, li mande w pou fè l gras, ou leve ti pitit la, ou di se pa mouri li te mouri, se dòmi li t ap dòmi. Ou leve, tout kòmsi, tout kòmsi bagay sa yo ki te pase nan Labib, lè gon moun ki te mouri, Jezi resisite l. M di Bondye tout sa, m di tanpri fè m gras, bagay, papa fè m gras. Epi lè m vin nan aswè, l di nou, bon, timoun, malerezman, papa nou mouri. Lè yo ban m nouvèl sa, like, m tèlman fache, like, m fache, m fache avèk Bondye paske m di, like, poukisa w fè sa? Like, poukisa w kite l mouri? Like, m priye w, ou konprann, mwen mande w, epi, menm pawòl ki di, menm Bondye ki te la yè, se li menm ki la jodi a. Kòmsi, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Like, ou se menm la, ou te ka fè, ou te ka resisite, like, poukisa w pa t resisite? So, m vin fache a Bondye, epi nan sans, m vin kenbe Bondye nan kè. Depi lè, kòmsi fwa mwen ti jan balote nan yon sans. Like, m toujou al legliz, m toujou nan worship team, m toujou nan dans legliz, m toujou nan aktivite legliz, but kòmsi anndan, nan fon kè m, kòmsi fwa mwen ti jan balote. Paske m di, like, poukisa Bondye pa t leve papa m? Like, m konnen l gen pouvwa, li te ka fè l, men poukisa l pa t fè l? So, m vin kenbe Bondye nan kè nan yon sans. Epi, apre m vin isi, ou konprann sa m vle di w lan, tout bagay anfòm, m al lekòl, sa m vle di w la, m fè zanmi, tout bagay anfòm. Wi, te gen ti pwoblèm, paske lavi a, se yon lavi de pwoblèm li ye, tout kote w pase w ap jwenn pwoblèm. Men kòmsi m pa t kite kòmsi pwoblèm bring me down, paske m se yon moun, tankou m te gen zanmi, m renmen zanmi, etsetera, m atache a moun. So, like, m te toujou, kòmsi m pa t janm, like, m santi m poukont mwen nan yon sans. Pi m vin grandi, m al lekòl, m vin gen, konprann, m gen bèl nòt, m gen bèl nòt, malgre lang lan pa lang pa m. Sa vle di la, m gen bèl nòt, m vin kòmsi la, m vin rive gradye, m aplike pou kolèj, kolèj, pakèt kolèj ekri m aksepte, m pakèt kolèj ofri m scholarship. Kolèj m depi Emertilly m chwazi, m reponn, m di se la m prale, etsetera. Tout bagay ap mache a mèvèy, tout bagay ap mache byen. Epi, on bon jou, on mwa anvan lekòl ouvè, like, lekòl la t ap ouvè an septanm, like an out, m resevwa yon apèl de lekòl m ta prale, de kolèj m ta prale a ki di m ke there is something wrong. M sezi, like, epi there is something wrong, konprann, etsetera, etsetera. I'm like, oh, like, on mwa k rete pou lekòl ouvè, e kolèj gon deadline pou aplike, yo menm gon tan yo gen pou yo reponn ou back. Konprann sa m vle di w lan? Like, on mwa k rete, m gentan di lòt kolèj yo m pa pral ankò, se kolèj sa m deside pou m ale, and then now, there is something wrong, which mean, m pap ka ale nan kolèj sa ankò. Kolèj ke m te vle a, kolèj m renmen an, kolèj m ap looking forward pou m ale septanm lan di m there is something wrong, which mean m pap ka ale nan kolèj sa ankò. Lè m pran nouvèl sa, m fache ankò avèk Bondye. M di, wè, poukisa? Poukisa w fè sa? W konnen jan m, paske m se yon moun, m renmen lekòl anpil, like, paske konsa m te leve, m se legliz, lekòl, lakay, so m pa gen lòt bagay, so m renmen lekòl, toujou gen bèl nòt, etsetera. So, m renmen lekòl anpil. So, pou m kounye a m pa pral lekòl, sa m pral di tout moun ki te konnen m ta pral nan kolèj yo. Kounye a, on mwa k rete pou lekòl ouvè, kounye a m pa pral lekòl, tout timoun m gradye yo pral lekòl, m ap ret chita lakay la, m fache. A Bondye, poukisa w kite sa rive, poukisa w kite rive, poukisa w kite sa rive, etsetera. Ok, m fache. Apre yon ti tan, like, 2, 3 jou apre, tout zanmi m yo kòmanse ekate de mwen. Gen ki pa zanmi, pa pale avè m ankò, sa ki move away, sa ki di m bon, sa k pase. So, m vin rete, zanmi m ale, lekòl m te vle ale, lekòl m renmen an, di m there is something wrong, m p ap ka ale ankò. Sa vle di, ni lekòl mwen ke m renmen anpil, m pa pral lekòl la ankò, kounye a zanmi m, moun mwen atache, m renmen, m bay enpòtans nan lavi m, yo pa zanmi m ankò. So, m vin rete m poukont mwen. Again, on mwa anvan lekòl ouvè. M tèlman vin santi m poukont mwen, m tèlman vin fache, m vin tonbe nan depresyon. Lè m tonbe nan depresyon, w konprann, again, m fache kont Bondye poukisa w kite sa rive. Epi vin gen yon jèn legliz lan ki di, oh, ap start yon Bible study. Jenny. So, m lakay la, m p ap fè anyen, ou konprann sa m vle di w lan. Si m ta pral lekòl, se ta moman pou m ta prepare, ou konprann sa m vle di w lan, pou m ta prepare afè m pou m al lekòl, paske I will probably stay in campus. Men, so, no lekòl, no zanmi, m pa vrèman gen anyen m ap fè, so m al nan Bible study a. Lè m rive nan Bible study a, pa t gen anpil moun, se te menm menm ti sè m nan avèk yon lòt ti dam, plis moun ki t ap fè Bible study a, men Bible study a se te pou mwen li ye. Paske tout nan Bible study a, chak jou m ale, se Bondye k ap di m yon pawòl. Se Bondye k ap di m yon pawòl, se Bondye k ap di m yon pawòl. E malgre Bondye t ap pale avè m wi, men m te still fache avè l, m te still nan depresyon paske m wè lekòl, jan m renmen lekòl, jan m te vle al nan kolèj sa kounye a m pa pral ankò. Epi zanmi m renmen zanmi, kounye a zanmi m pa gen zanmi ankò. Like, m te vrèman down. Epi yon bon lè, Jenny t ap fè Bible study a de kòman pou nou tande vwa Bondye. Epi, n ap fè Bible study a, epi lè nou fini, li di nou, nou pral fè practice. Jodi a, nou pral tande vwa Bondye. Kounye a la, li di nou fèmen zye nou, epi envite Bondye kòmsi pou nou tande vwa Bondye. Like, konprann, mete mantalman nou prepare. Men menm, m deja fache a Bondye deja. Paske m gon bagay depi lè papa m mouri a, m kòmsi m fache nan sans. Kounye a la, lekòl mwen, m pa pral lekòl ankò, kounye a, m mete sou fache papa m nan, plis kounye a zanmi m pa gen zanmi, so m vin fache, like, m fache, m fache, m fache, m fache. Kounye a la menm, mwen chita sou chèz la. Ou konn tande lè moun maledve, lè timoun ap fè maledve, lè timoun konn klò, ebyen se te menm sa. M pa t ap fè maledve a paran m non, m t ap fè maledve a Bondye. So m chita sou chèz la, konsa, epi m di, ok God, I'm listening. Like, m ap tande wi, m ap tande wi, ou mèt pale wi. Like, paske m di, like, ou, m pa pral, e ou se Bondye omnisyan, omnipotan, ou konn tout bagay. M pa pral lekòl, ou konprann sa m vle di w lan, m pa gen zanmi, ou konprann, tout bagay sa ap rive yon sèl kou, kòmsi nan menm semèn nan tout bagay sa rive, e pa gen anpil tan ankò, like, sa m pral fè. Epi m fèmen zye m, like, pou m tande kisa l ap di m. Epi m tande yon vwa dou e agreyab ki, kòmsi m tande l nan zòrèy mwen menm ki di m, I love you. M ouvè zye m. M ouvè zye m gade, m gade m wè. Si se pa yon moun k ap di nan zòrèy mwen, m konprann moun k ap fè joke. I'm like, m ap gade. M gade m wè sè m nan, ti sè m nan lòt bò, lòt ti dam nan lòt bò, Jenny menm ki ta fè birthday a. Lòt bò kòmsi pa gen moun ki prè m, ki ta kòmsi la pou vin di m sa. Epi, m pa fèmen zye m non, m pa fèmen zye m, epi m rete tou dousman pou m tande ankò. Epi m tande l ankò. I love you. 3 fwa. Li di m, I love you. Epi lè, kòmsi, m kwè lè nou fini, Jenny di, kisa nou tande? Pa gen moun ki tande anyen, epi m leve men m di, kòmsi m tande yon vwa ki di m, I love you. Epi Jenny konfime, li di wi, Bondye di Jenny pou l di m ke li renmen m. Li wè m ap chèche lòt moun renmen l, li wè m ap chèche akseptasyon nan men lòt moun, tandiske li menm li gentan ban m tout lanmou ke m bezwen, li gentan ban mwen. So li vle di piga m bay tèt mwen pwoblèm pou lòt moun ka renmen m, paske li menm li deja renmen m. Epi li di m ke li wè m ap bay tèt mwen pwoblèm, so li ban m lapè, epi ban m lajwa. So 3 mo sa yo, lapè, lajwa, lanmou. Lè Jenny fin di m sa, sensèman m tonbe kriye, paske se vrèman se pawòl sa yo ke m te bezwen, paske vrèman m santi ke pèsonn pa t renmen m, ou konprann sa m vle di w lan, epi m te bezwen lapè, paske tèt mwen kòmsi lespri m boulvèse, paske m pa ka al lekòl ankò, epi m te bezwen lajwa paske m te tris. So aprè swa sa, aprè 3 mo sa ke Bondye ban mwen, kòmsi m vin kriye, m kriye, m tèlman kriye, m mande l padon pou tout maledve wòklò m t ap fè avè l yo, epi m vin rekonsilye l avè l. Epi, aprè swa sa, m di bon, ok, m pral fè yon esè. Lè m di non, m renmen lekòl, m pa renmen chita. So, m ale, m al aplike nan yon kolèj ki pi pre bò lakay mwen. Again, lè moun yo te rele m, yo di m there is something wrong, m p ap ka al lekòl sa ankò, on mwa ki te rete anvan lekòl ouvè. Aprè jou swa a fin pase, m fin tande vwa Bondye a, m ale m al aplike nan yon kolèj 2 semèn ki rete anvan lekòl ouvè. M aplike nan yon kolèj ki pi pre lakay mwen. Again, si m sonje di nou, lè w aplike nan yon kolèj isi, gon deadline, kòmsi 2, 3 mwa davans, yo menm pou yo di si y aksepte w ou non. M aplike nan kolèj sa 2 semèn anvan lekòl la ouvè. Yo pa pran on semèn pou yo reponn mwen, 2, 3 jou aprè, yo voye lèt ban mwen, yo di y aksepte m. M gen gwo GPA, m gen sesi, m gen sela. Kounya la, y aksepte m nan kolèj la. Se yon mirak paske yo pa sipoze aksepte m, li twò ta. Y aksepte m nan kolèj la. Kounya la, nan kolèj m ta prale a, si nou sonje m te di nou, m te gen scholarship. M te gen full scholarship. So m pa t ap peye anyen. So m pèdi scholarship sa, m pèdi kolèj la. Kounya la, y aksepte m nan kolèj la, but kounya yo pa ban m scholarship. So ak kisa m pral peye kolèj? Kolèj chè, mezanmi. Epi nou konnen, 2 semèn anvan lekòl ouvè, liv, etc. Kòmsi m se yon full time student, so m ap pran 5 klas, so sa vle di 5 liv, and then laptop, etc. Tout bagay sa yo ajoute. E rete m rete, m wè bagay sa yo ap vini. Seryezman, like, at this point, it was crazy. Kòmsi la, e rete m rete, oh, kòb pou tout, kòb lekòl, kolèj vini, m peye lekòl mwen. Again, 2 semèn, so fò m te peye lekòl la anvan 2 semèn sa rantre. M peye lekòl mwen. Liv, liv achte. Laptop, laptop achte. Tout bagay m te bezwen pou m antre nan 2 semèn, mwen jwenn tout. E m pa, vrèman, m pa t wè kote, paske kolèj chè, kolèj, m jwenn tout kòb sa yo pou m te peye nan 2 semèn, nan 2 semèn, paske m pa t gen bidjè pou m te peye kolèj, because m te gen full scholarship. So, m vin reyalize ke Bondye kite tout sa yo pase pou l te ka montre m grandè, kiyès li ye. Pou l te ka montre m kiyès li ye. Paske l vin wè mwen ti jan bliye kiyès li ye. Mwen ti jan ap doute de kiyès li ye. So li, premyèman, li fè tout sa yo rive pou m te ka vin pi pre l, epi pou l te ka montre m kiyès li ye. Paske defwa, nou li Labib la, nou wè istwa Joseph, Moïse, Abraham. Oh, wow, that's amazing. Oh, wow, Bondye sa gran. Li fann lanmè wouj an de, wow. Men, lè kòmsi yon bagay rive nan lavi nou, nou pa janm kòmsi di, oh, menm Bondye ki te fann lanmè wouj la, l ap fè pou mwen. Nou toujou plenyen. e men sa k rive m, men m toujou ap plenyen. So Bondye te vle montre m, wi, menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Li pa t leve papa m jou sa, paske l pa t vle, paske l pa t nan plan l, men se pa kapab li pa kapab. Li vin montre m grandè l, kounye a nenpòt sa k rive m, mwen konnen ke Bondye kapab. So, temwayaj pa m sa. Kisa m vle di nou avèk temwayaj sa? Bondye gran, li fidèl, li kapab. Dèfwa, gen de bagay k ap rive nou nan lavi, nou pa konn poukisa yo rive, nou fache, nou fè kòlè. Men, pi devan na konn pouki, pi devan na wè poukisa yo te rive. Nan moman ou ka pa twò kontan, ou ka fache, li ka fè w mal, men pi devan, w ap konn pouki. So, lè kolèj la te di m there is something wrong, they sorry. So, wè m pèdi scholarship mwen, bon, m pèdi kolèj mwen, etc. Nan moman sa, m te fache, m t ap joure Bondye. Ou konprann poukisa? Konnen se kolèj sa m renmen. Ou konprann sa m vle di w la? M pa t wè ankò. M pa t wè, like, m pa t wè ankò. Epi m vin aplike nan kolèj dènyè minit, m pa t jwenn scholarship, piske m te aplike twò ta, m pa t jwenn financial aid, m te aplike twò ta, epi Bondye fè yon jan, li peye lekòl la, li achte liv yo. So, e pou m montre w, like, God is good. God is good. So, kounye a la, eksperyans mwen ak Bondye se nenpòt jan m ta wè bagay yo ta vire, nenpòt sa mwen te ka pase nan lavi m, menm si m ta, jan yo di a, menm si m ta wè l fè nwa, m konnen pi devan se jou l pral jou, paske m konnen m fè eksperyans avè l, m konn kiyès li ye. So, mwen vle pataje ti temwayaj sa avèk nou, pou m di nou ke nenpòt sa w wè w ap travèse nan moman sa, li ka pou de rezon. E ka pou Bondye montre w kiyès li ye, oubyen pou l ka fè w vin pi pre l. Paske defwa lè nou gen pwoblèm, nou priye pi plis, nou pran nan legliz pi plis, nou pale avè l pi plis. Men lè tout bagay yo anfòm, nou nan zanmi, nou vole, nou, ou konprann sa m vle di w lan, nou okipe avèk lòt bagay, nou pa pase tan avèk li. So, ti videyo sa ke mwen fè la, se pou mwen pataje temwayaj mwen avèk nou, e pou m fè nou konnen ke Bondye renmen nou, li gen tout pouvwa. Si w wè li pa fè yon bagay, konnen ke li pa t nan volonte l oubyen li vle montre w yon bagay apati de sa k pase a. So, si w konnen yon moun ke temwayaj sa ap ede li, ou ka pataje l avèk li sou yon videyo sa, like li, epi pa bliye subscribe anba nan ti bouton wouj la, epi n a wè lòt semèn. Alright, bye! I love God. You don't love God? What's wrong with you? I love God. You don't love God? What's